w santi w fèb, lè kè w ap senyen, lè kwa a vin lou, w ap mande kot Jezi ye. Sonje pawòl li nan Matye 11 e 28. Vini jwenn mwen, m ap ba w repo pou nanm ou. Menm nan vale lonbray lanmò a, Sòm 26 vle di l, li la avè w, baton l ap soutni w. Leve tèt ou, siye je w, paske esperans se lafwa sensè nan Bondye. Pa abandone, pitit Bondye ou ye, menm si van an soufle, Jezi nan bato a. Pa abandone, pwomès li se verite. Sa l kòmanse nan ou, li ap fini l, Filipyen. Pa abandone, batay la se pou Letènèl. Rele Jezi, l ap reponn ou. Jeremi 33, yeah, yeah. Lè dyab la di w ou pa vo anyen, sonje san Jezi te koule pou ou sou kwa. Ou se tèt, ou pa ke a, Detewonòm 28, 13, ou se plis pase venkè. Wi men, wi, m deklare lavi sou sitiyasyon m. M deklare viktwa nan non Jezi. Si Bondye pou mwen, ki moun ki ka kont mwen? M ap leve kanpe, m p ap abandone. Pa abandone, pitit Bondye ou ye. Menm si van an soufle, Jezi nan bato a. Pa abandone, pwomès li se verite. Sa l kòmanse nan ou, li ap fini l. Pa abandone, batay la se pou Letènèl. Rele Jezi, l ap reponn ou. Se pou mwen leve, se pou mwen mache. Nan non Jezi, mwen pa abandone. Amèn, amèn. Se pou mwen mache. Mwen pa abandone. Amèn. Attends le temps de Dieu. Vèsè biblik nou maten an ke nou pral medite ansanm se Eklezyas 3, vèsè 11. Il fait toutes choses belles en son temps. Il fait toutes choses belles en son temps. Bondye fè tout bagay bèl nan tan pa li. An nou lapriyè. Pè Selès, nou vini devan w jodi a avèk yon kè plen rekonesans. Merci pour ce nouveau jour que tu nous as accordé. Mèsi pou lavi, pou souf, pou gras ou fè nou. Mèsi pou kenbe ou kenbe nou e ou reveye nou chak maten. Senyè, pandan nou pral medite sou pawòl ou, nou mande w tanpri, voye Sentespri ou pou kontwole nou. Nou mande w tanpri ke Sentespri w pran kontwòl tout bagay. Ouvre nos cœurs. Fè tonbe tout distraksyon. Chase yo pou nou. Retire tout enkyetid ak tout lapè nan lavi nou. Que chaque personne qui écoute cette méditation ressente ta présence. Ba yo lapè, moun ki boulvèse yo. Bay moun ki san fòs yo kouraj. Bay moun ki bouke yo repo. Bay espwa ak moun ki sou wout pou yo dekouraje, Senyè. Seigneur, enseigne-nous à attendre ton temps avec confiance. Aprann nou, aprann nou pou nou tann ou, pou nou konnen ke ou gen tan pa ou, e tann ou avèk anpil lafwa. Au nom puissant de Jésus-Christ, nous prions. Amen. Merci Seigneur. Bonjour, bonjour tout le monde. Bonjour. Ou menm frè m k ap koute m, kèlkeswa kote w ap koute m, di m ki kote w ap koute mwen nan comment lan. Mwen salye w nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Jodi a nou pral medite sou yon sijè ki touche prèske tout moun, Attends le temps de Dieu. Attends le temps de Dieu. Tann tan Bondye. Nou ap viv nan yon mond kote tout moun vle tout bagay e tout bagay vit. Nou pa ka tann. Nou vle repons yo touswit. Nou enpasyan. Nou vle benediksyon yo touswit. Mirak yo touswit. Mais Dieu travaille souvent différemment. Bondye gen pwòp orè pa li, orè pa Bondye se pa orè pa nou. Bondye gen pwòp plan pa l e li pa janm an reta. Li pa janm twò bonè. Li toujou aji nan moman ki pafè a. Li toujou aji nan moman ke li menm li konnen ki ap pi bon an, ki ap nan avantaj nou an. Petèt ou ap tann yon mirak. Petèt w ap tann yon gerizon, yon travay. Petèt ou ka ap tann yon pòt pou ki ouvri pou ou. Jodi a, Bondye ap di ou, tann tan mwen. Bondye di ou, tann tan mwen. Attends mon temps. Dieu n'est jamais en retard, mes amis. Parfois nous pensons pourquoi Dieu tarde-t-il? Nous posons cette question. Pourquoi Dieu tarde-t-il? Poukisa lapriyè mwen yo poko kapab jwenn repons? Dieu n'est jamais en retard. Lè Laza te mouri, tout moun te panse li te twò ta. Menm Marthe et Marie pensaient que Jésus était arrivé trop tard. Men Jezi te gen yon plan, li te gen tan pa l, li te gen orè pa l, li gen lè pa l pou l aji. Il n'est pas venu seulement pour guérir Lazare. Il est venu pour ressusciter Lazare. Sa k sanble yon reta nan je nou. Wi, sa sanble yon reta. Pou nou, Jezi te an reta. Yon mirak. Mirak la, li te posib pou Jezi paske li menm, li pa t janm an reta. Li te gen plan pa l, ki se ki te plan Bondye. Abraham a dû attendre. Dieu avait promis un fils à Abraham. Men pwomès la pa rive menm jou a. Li pa t tire pye, li pa t rive menm mwa a, ekskize mwen di li pa t tire pye, malgre ke Abraram te pran tan, men li pa t fache kont Bondye, malgre li pa t rive nan menm mwa a, li pa t rive nan menm ane ke Bondye te fè l pwomès la, Abraram pa t bat kò l pandan ke li te wè pwomès Bondye poko akonpli nan lavi li. Abraram te tann pandan anpil tan. Li te gen pasyans. Lè l te wè Bondye poko aji, li te tann. Alò ou menm maten an m ap mande w pou n tann menm jan avèk mwen k ap tann. Mais Dieu a tenu sa promesse. Bondye toujou kenbe pwomès li yo. Malgre ke Abraram te tann anpil, Bondye kenbe pwomès li. Dieu a tenu sa promesse. Maten an, m vle di w ke Bondye kenbe pwomès li anvè w. Pwomès pa m nan m konnen Bondye kenbe l anvè m. Si Bondye fè w yon pwomès, li pa bliye w. Menm si ou wè tan ap pase. Menm si tout bagay sanble enposib, Dieu reste fidèle. Bondye toujou rete fidèl. Li se yon Bondye ki fidèl. Avèk pasyans, lè nou gen pasyans n ap jwenn tout sa ke Bondye rezève pou nou. Dans le danger de devancer Dieu. Alò, gon danje nan sa lè nou menm pafwa nou vle ale pran an avans. Nou vle devanse Bondye. Pafwa nou fatige pou n ap tann, nou pèdi konfyans, nou pèdi espwa, epi nou vle devanse Bondye, nou vle pran des initiatives pou kont nou, nou vle pran devan Bondye, nou vle fòse bagay yo, nou vle louvri pòt Bondye poko ouvri. Pafwa nou vle ouvri pòt yo a kle pa nou, men se pa kle Bondye a k ouvri l. Pafwa nou tèlman anvi fè de bagay, nou di oh se sa Bondye di. Nou pran desizyon pa nou, tandiske Bondye poko menm valide desizyon an. Souvan nou menm, kòman m ta di sa, nou menm pote yon seri de pwoblèm, nou gade pwoblèm nan twòp nan je nou, nou, kan nou kouwon devan Dye, nou pran risk pou nou pèdi lapè nou. Lè nou kouri, nou pran devan Bondye, nou wè pwoblèm yo twòp, nou kouri, nou pran devan Bondye, nou riske pou nou pèdi lapè nou, mezanmi. Mais quand nous attendons son temps, tout devient plus clair. Le meilleur endroit pour être se trouve dans la volonté de Dieu. Alò, ann nou rete tann volonte Bondye. Sa se meyè andwa nou pou nou twouve nou, c'est d'être trouvé dans la volonté de Dieu, mes chers amis. Pafwa, nou pa kapab tann. Maten an, m ap mande nou, mwen menm tou, an nou tout ansanm mete tèt nou la, mete tèt nou an pè. An nou tann tan Bondye yo. An nou pa fè afè pa nou. An nou tann lè Bondye gen pou l aji. L ap aji e l ap aji avèk fòs, avèk pwisans. Men maten an li mande nou pou nou tann. Attends le temps de Dieu, mes chers amis. Que faire pendant l'attente? Lè w ap tann Bondye, kisa ke ou dwe fè? Lè ke w ap tann Bondye, wi se vre tan lè w ap tann Bondye li yon ti jan annuiyan paske Bondye li menm li gen tan li, tan li, tan Bondye yo pa kout, tan yo long. Tan yo long. Men pandan ke n ap tann Bondye nan tan sa, nan tan, pandan n ap tann Bondye a, nou gen anpil lòt bagay nou kapab fè. Pandan n ap tann Bondye, nou gen anpil bagay nou kapab fè. Paske gen anpil moun ki panse ke pandan y ap tann yo pa gen anyen yo ka fè. Wi, nou gen bagay nou ka fè. Tann Bondye pa vle di rete san fè anyen. Non, pandan w ap tann Bondye, ou menm, ou gen de bagay ou ka fè pou w kapab tann Bondye. Premye bagay ou kapab fè lè w ap tann Bondye, w ap tann mirak Bondye, w ap tann gerizon Bondye, w ap tann Bondye ouvri de pòt pou ou, ou pa ka rete san w pa fè anyen. Fòk ou fè yon bagay. Ebyen, premye bagay nou ka fè, nou kapab kontinye lapriyè. Kontinye lapriyè, kontinye fè Bondye konfyans, kontinye a sèvi Dye, kontinye grandi espirityèlman pandan ke n ap tann Bondye. Pandan n ap tann Bondye a, nou fèt pou nou, kòman m ta di sa, rantre rasin nou pi fon nan Bondye. Nou plante kay Bondye pandan n ap tann Bondye. Paske Bondye ap travay pou ou menm. Pafwa Bondye prepare benediksyon an e pafwa li prepare moun ki pral resevwa benediksyon an. Ebyen, pandan ke n ap tann nan, nou dwe lapriyè paske Bondye ap prepare nou. Paske gen de benediksyon ou pral resevwa kay Bondye. Si ke ou pa prepare, Bondye pa prepare w pou benediksyon sa. Li pa fè w tankou ou se yon dam de priyè, yon òm de priyè, pou gon rasin ou ki plante yon kote anvan ke w resevwa benediksyon sa. Paske gen de benediksyon, lè w fin resevwa li, ou jwenn anpil atak. Ebyen, Bondye mande w pou prepare w pandan ke w ap tann li, pandan ke w ap tann benediksyon, ou prepare w pandan ke w ap lapriyè, pandan ke w gen plis konfyans nan Bondye, pandan ke w ap sèvi Bondye nan yon lòt dimansyon, pandan ke w ap grandi espirityèlman, w ap kontinye espere. Pendant que tu attends, Dieu travaille aussi pour toi. Joseph a attendu le moment de Dieu. Joseph avait reçu un rêve. Bondye te mande l, te montre l yon bèl avni, yon gwo avni. Men, Avan rèv la te reyalize, li te vann kòm esklav. Li te pase nan prizon. Li te fè fas a de bagay ke l pa t merite. Enjistis. Pourtant, Dieu n'avait pas oublié sa promesse. Le jour est arrivé où Joseph est devenu gouverneur d'Égypte. Ça montre nous ke reta pa vle di Bondye bliye nou. Reta pa vle di Bondye bliye nou. La promesse est là. Dieu n'oublie pas sa promesse. Le temps de Dieu est toujours le meilleur. Tan Bondye yo toujou meyè wi, e tan pa w, e pa tan pa w la non men tan pa Bondye a. Se li menm ki pi bon tan an. Le temps de Dieu est toujours le meilleur. Si Dieu répond immédiatement, si Bondye reponn imedyatman, nou kontan. Si Bondye fè nou tann, nou souvan plenyen, nou souvan pa konprann Bondye, nou souvan wè Dieu est mystère. Men anpil fwa, aprè kèk ane, nou reyalize ke Bondye te konnen sa l t ap fè lè l te fè nou tann nan. Seyè, mèsi dèske w kenbe m nan wout sa a. Mèsi, Seyè, dèske w fè m tann avèk lafwa. Mèsi, Senyè, paske w konn sa w ap fè. Maten an, Bondye konn sa l ap fè nan dosye w la. Si w wè Bondye fè w ap tann pandan tout tan sa, li konn sa l ap fè. Sa nou te vle a pa pi bon pase sa Bondye pral ba nou an. Sa Bondye prepare pou nou an, benediksyon Bondye prepare pou nou an, sa nou ta vle resevwa byen rapid la, ebyen li pi gwo toujou. Se sa k fè, mwen menm ansanm avèk ou, nou dwe fè Bondye konfyans. Nou dwe fè Bondye konfyans. Fè Bondye konfyans pandan n ap tann tan Bondye a. Paske Bondye li menm, li gen tan pa l. An nou fè Bondye konfyans maten an. Ou pa ta renmen fè Bondye konfyans maten an? Ou menm ki tonbe sou videyo sa, ou pa deside tann Bondye, ou pa ta renmen fè l konfyans? Pran kèk segonn pou w reflechi. Ki bagay ou t ap mande Bondye pou l fè nan lavi w? Èske se yon gerizon? Èske se yon travay ou t ap mande Bondye, ke w ap tann nan men Bondye? Èske se yon mari oswa yon madanm w ap tann nan men Bondye? Èske se yon dosye ou genyen devan Bondye? Èske se yon restorasyon nan lavi w, nan lavi fanmi w? Jodi a, Bondye di w, pa dekouraje. Mwen toujou ap travay nan tan pa mwen. Frè m ak sè m yo, pa kite reta fè ou pèdi lafwa. Pa kite tan fè ou abandone. Pa kite tan fè w abandone. Twòp tan di w, m gen twòp tan m ap tann, a m kite sa. Non, pa kite twòp tan fè w abandone. Dieu connaît ton adresse. Bondye konnen non w. Li konnen bezwen w. E o moman pafè, li pral aji. E l ap aji avèk pwisans nan dosye w la. Petèt, se pa jodi a, petèt, pa demen, men sètènman, o bon moman. Paske Dieu ne ment jamais. Notre Dieu est fidèle, il ne ment jamais. Prions ensemble. Seigneur notre Dieu, merci pour ta fidélité. Mèsi paske w toujou kenbe pwomès ou yo. Padone nou lorsque nous devenons impatients. Padone nou lè nou vle kouri devan ou. Aprann nou à attendre ton temps. Aprann nou fè w konfyans menm lè nou pa konprann sa k ap pase. Pour chaque personne qui écoute cette méditation, je te demande, Seigneur, de renouveler son espérance. Bay fòs ak moun ki bouke. Bay lapè ak moun ki enkyete yo. Bay kouraj ak moun ki sou pwen dekouraje. Seigneur, lorsque les portes restent fermées, aide-nous à croire que tu prépares quelque chose de meilleur. Lorsque les réponses tardent, aide-nous à garder la foi. Lorsque les larmes coulent, rappelons-nous que tu travailles encore. Nou deklare jodi a ke nou pral tann. N ap tann ou. Nou p ap abandone. Nou p ap pèdi lafwa. Nou pral kontinye espere paske ton temps est parfait. Et nous croyons que les bénédictions arrivent au nom puissant de Jésus-Christ. N ap tann benediksyon yo nan tan pa w la, Senyè. Merci Seigneur. Merci pour ta parole. Merci. Amen. Merci d'avoir suivi cette méditation sur Prière du jour. Si ce message touche ton cœur, écris dans les commentaires. Je fais confiance au temps de Dieu. Mwen fè Bondye konfyans. Like, pataje, abonne-toi à la chaîne. Que Dieu vous bénisse abondamment, ta vie et ta famille. À très bientôt pour une nouvelle méditation. Non pa mwen se Marjorie. Bye, à la prochaine. Bye bye. Que Dieu vous bénisse. Bye bye. Lè w santi w fèb, lè kè w ap senyen, lè kwa a vin lou, w ap mande kot Jezi ye. Sonje pawòl li nan Matye 11 e 28. Vini jwenn mwen, m ap ba w repo pou nanm ou. Menm nan vale lonbray lanmò a, Sòm 26 e di l, li la avè w, baton l ap soutni w. Leve tèt ou, siye je w, paske esperans se lafwa sensè nan Bondye. Pa abandone, pitit Bondye ou ye, menm si van an soufle. Jezi nan bato a. Pa abandone, pwomès li se verite. Sa l kòmanse nan ou, li ap fini l, Filipyen. Pa abandone, batay la se pou Letènèl. Rele Jezi, l ap reponn ou. Jeremi 33, yeah, yeah. Lè dyab la di w ou pa vo anyen, sonje san Jezi te koule pou ou sou kwa. Ou se tèt, ou pa ke a, Detewonòm 28, 13, ou se plis pase venkè. Wi men, wi, m deklare lavi sou sitiyasyon m. M deklare viktwa nan non Jezi. Si Bondye pou.